Bonjour, bonsoir tout sa pral depandaman de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a m pral detaye anpil koze pou ou. E on ti pale de Ariel Henry, yon ti pale de Izo Village de Dieu, tout moun konnen swadizan ki di ki nan gang oubyen ki se gang. Tout sa pral devwale. Nou ap fon ti pale osi tou de gaz Ayiti a ki ap fè anpil pale de li, ki ap fè anpil kè sote, ki ap mennen anpil manifestasyon avèk anpil lòt detay ankò. Touswit, nou pral antre nan premye detay la, ki se Ariel Henry, ke apre ke li menm li te soti Etazini, antre l antre nan peyi a, li te deside pou gaz la te moute, malgre ke li te fin fon ti pale. Mezanmi, vrèman vre, lè w byen gade, nou sipoze gade ki jan ke nou menm nou ka fè. Paske w ap gade w ap wè lè pa gen gaz, Ayisyen an achte gaz la, e ki jan yo rele sa, kontreband. Ayisyen achte gaz la kontreband d'une façon ke on moun ki konnen kiyès ki gen gaz an gwo pou l vann, li file kote l achte de twa kat doum gaz. Ou konprann? Epi moun sa li menm, li rive vann galon an 1000 goud, 1500 goud, pri ke li vle vann li an. E como quiera, jan nou ka di an espanyòl la, oubyen de tout fason, gaz la li menm li toujou vann. Men poukisa si w ap achte yon galon jòn, yon galon gaz, 1000 goud, 1500 goud, 2000 goud, ou pa ka achte yon galon gaz 520 goud ke gaz la moute? Nan kesyon sa m pral di w. Lè w gade w wè yon manifestasyon ap fèt pou kesyon de gaz ki moute, konbyen moun ou wè nan lari a? Ou wè dè milye de moun. Kounye a, pran konsyans ou, rale moun sa yo, mande yo èske yo gen machin, èske yo gen yon lisans, w ap jwenn twa ka nan moun sa yo pa gen machin, yo pa gen lisans. Tandiske y ap plenyen pou gaz ki moute, gaz machin. E nou konnen ke pèp ayisyen an, plis ke yon 60 ou 70 pousan plis itilize chabon ke gaz. Sa a, bon, m ka konfime l. Ou p ap jwenn 50 pousan ayisyen k ap itilize gaz avèk recho a fou. Bon, e sa k fè bagay sa yo prèske pa menm pale de li menm menm. Pase twa ka nan popilasyon ayisyèn nan toujou ap itilize chabon. Alò, n ap pale w de gazolin nan ki moute a. Sa ke n ap di, tout moun sa k ap fè manifestasyon pou gaz la soti, fè dechoukay, boule, on kesyon m ap poze w, èske w gen machin? Èske w gen lisans? E m garanti w, twa ka nan moun ki gen machin an Ayiti yo p ap nan manifestasyon k ap fèt la. Paske moun nan konnen si l pran machin li l al nan manifestasyon, y ap boule machin nan, y ap boule machin nan, y ap kase vit li, moun sa p ap fasil. On moun ki gon machin, se anpil moun ki wè on lòt vi diferan. Alò, gen de nèg la ki gen ti kamyonèt li, lè gaz la moute, yon pwoblèm pou li. Fòk li oblije moute pasaj la. Ou konprann? So, men, lè w byen gade, si an Ayiti, goud la pa anyen, lè w gen 100 peso nan men w, ou gen 200 goud ayisyen nan men w. Lè w gen 200 peso nan men w, ou gen 80, ou gen, ban mwen, lè w gen 200 peso nan men w, ou gen 400 goud nan men w. E si 100 peso egal a 200 peso, m te ka di w, 250 peso vo okontrè, vo plizoumwen, e 250 peso ta sipoze vo 500 goud ayisyen. Lè w gen 250 peso, anpil moun ap di konsa, tout kote gaz la, gaz la, gaz la, 5 dola nan tout mache. Men rezon k fè gaz la ka double paske goud nou an trè ba. Nèg yo ap chèche yon fason pou ke se Ayisyen ki peye konsekans lan, men pou kòb la pa twò vale yo. Konprann? Lè w ap gade ke goud la, peso a ki fè 2 fwa lavalè kòb pa w la, yo pa ka vann gaz la, yo pa ka vann gaz la 250 goud tou, ni 300 goud, paske peso a gentan ap vale w, peso a gentan ap fè 2 fwa lavalè kòb pa w la. Fòk ke nou fè reflechiman sa yo, fòk ke nou pran konsyans tou. Si goud la te egal ego avèk peso a, okontrè, gaz la ta sipoze 250 peso nan Sendomeng, epi an Ayiti, pou ke li te ka on 250 oubyen 300 goud, la ou kwè m te ka konprann ou, men kote ke goud la prèske 100 goud an Ayiti, lè w gen 2 goud ou 3 goud, bon, 3 goud ap ka achte on galon gaz. On moun ou gen 3 dola, di, on moun ou gen 3 dola nan men w, l ap ba w prèske 300 peso, w ap ka achte on galon gaz. Si ke gaz la pa a 500 goud. Si ke nou mete l a 250 goud, wi, m ap di, a 3 dola w ap achte on galon gaz. Sa ki vle di, e peyi an, anpil bagay chè paske moun yo ap chèche yon fason pou yo toujou kenbe sistèm kòb la nan menm mache a. K ap di ke kòb dominiken mèt ap vale teren, dola mèt ap vale teren, menm sa ou t ap achte pou bagay la, yo vin fè l sanse menm pri a. Ou konprann sa m vle di w la? E sa ki vin fè peyi nou an konsa. Alò, gen kèk lòt bagay ankò nou te di w nou t ap pale w tankou de atis Izo oubyen Izo Village de Dieu. Yon bagay anpil moun konnen vrèman vre, se pa yon sekrè pou menm misye li di w rezon ki fè l nan gang, se paske sistèm nan bwè l. Konprann? Yo di w konsa, sistèm nan bwè misye depi lè lòt ansyen chèf Vilaj de Dye a te gentan nan prizon, l potko menm mouri, yo te gentan kreye nèg sa yo te gentan ba l katouch, yo te gentan ba l zam, swadizan. Tout sa se bagay ki pale deja, mwen pote pou nou pou ke nou ka pi klè de bagay yo. Yon bagay mwen menm, etan kon moun k ap fè dokiman sa, dokimantè sa, ki ka di w, misye pwouve ke li fè yon bagay pyès atis rap poko fè ni konpa jiskaprezan m ap pale avè w la. Ou pral di m kisa Izo Vilaj de Dye fè kenn atis rap kreyòl poko fè ni konpa, m pral di w. Misye lage yon albòm ki gen omwen oubyen anviwon 8 pyès mizik, misye lage tou le 8 a tout videyo ofisyèl nan menm jou a. Sa s on rekò ke misye fè kote pyès moun poko fè l. Pami albòm sa li gen kòm featuring Zé Pequeño ki m wè ki sanble on non espanyòl melanje avèk kreyòl ki ta ka vle di ti ze piti. Konprann? Nou genyen ankò sou atis la, nou gen Topson. M imajine m s on bèl kolaborasyon. Mwen wè ankò yon kolaborasyon ansanm avèk Diorzy, de ansanm avèk Izo Village de Dieu. Alò, sa ki enpòtan, se ke misye fè yon bagay anpil gran lejand atis ayisyen poko fè. Youn nan atis ki ta pral fè sa, se te Baky Popilè. Ou konprann? Youn nan atis ki ta pral fè sa, se te Baky Popilè, kote ke misye li menm li te lage yon albòm rap apre te rap e chante apre te chante, kote ke misye te lage plizyè videyo, pami yo nou konnen Vid, nou konnen videyo Vakabon pa peye bil, nou gen ankò Dènye lèt, nou gen ankò Si yo vle. Ou konprann? Misye te lage plizyè videyo de ni nan albòm Rap apre te rap la, ni Chante apre chante a, ki vle, ki ta sanse prèske 2 albòm ki divize, oubyen yon albòm ki divize an 2 vèsyon, vèsyon rap e vèsyon chante. Men bagay Izo Village de Dieu fè a, poko gon Ayisyen ki fè l. Ou konprann? Bon, pou m al pi lwen toujou, menm atis etranje, e pa tout ki fè sa. M ka konfime w m poko wè yon atis dominiken fè sa. E si l fè l, nou ka kite sa nan kòmantè a. Aktyèlman la, Izo make on pwen. Ou konprann? E misye tou, anpil moun ap pale, anpil moun ap di konsa, misye gentan gache avni l nan kesyon de gang. So l ap difisil pou l al kanpe sou yon stann. Men m ap pou l kote l pral chante mizik sa yo, men m ap fè w konnen, kot misye ye la, li gen plis posiblite pou l fè lajan. Ou wè, pou l di konsa m retire kò m nan kesyon de gang, m pa nan manyen zam, m ap fè mizik sèlman. Misye gen plis opòtinite pou l fè plis kòb ke lè l sou yon stann. Poukisa? Aktyèlman la, misye gentan gen non l nan mizik. Konprann? Sa vle di ke l lage yon videyo la, tankou w ap gade videyo l fè a Topson nan, videyo sa gen prè de 700 000 views pral nan 800. Li poko menm gen 3 jou menm. Sa vle di ke bagay nan yon semèn k ap kouri avèk milyon views. Tout videyo mizik misye lage yo tout menm jou a yo fè plis ke 100 000 views. Konprann? Sa vle di ke tout stream sa yo, pifò moun k ap swiv misye se moun aletranje k ap tande misye. Alò, kòb ke misye ap fè sou YouTube lan, ka omwen ba l manje, ba l bwè, si l ta vle kanpe nan pa fè pami kesyon de moun k ap site nan kesyon de gang ann Ayiti. E non sèlman tou, si jan misye ap òganize platfòm li an, si l ap vann, lage albòm nan sou, kòmsi m te ka di w, iTunes, sou Spotify, sou Google Play, sou Amazon. Si moun yo ta vle sipòte vèsyon atis la pa achte albòm sa, dezole si misye ta di si chak tan l lage yon albòm vityèl oubyen m te ka di w san ke l pa al fè vant siyati anyen. Gen anpil moun ki etone yo, gen anpil moun ki pa konprann sa ap di, yo panse ke dèske misye li menm li pa fè vant siyati, al pran 2, 3, 4, 500 goud nan men atis, fè foto ba yo CD, gen moun ki panse misye pa fè kòb la, non. Depi nan 2, 3 videyo sou YouTube, kòb misye t ap fè nan vant siyati a, li sipoze fè l. San konte iTunes, Spotify, Google Play, Amazon, etc. E sa k fè ke n ap di, atis la li menm, ou ka pale avèk moun yo. Gon fason w ka sib kolabore pou ke peyi a ka gen sekirite, ou menm vilaj, ou menm Izo Vilaj de Dye. Ki jan sa? Ou ka di moun yo jis sipòte w nan atistik la, ou konsyan ke w p ap pile stann, bagay sa yo pou evite de sitiyasyon. W ap ret nan blòk ou kote w ye a, w ap bay blòk ou sekirite, men w pa nan fè gè a lòt blòk, ni anyen, e w ap jis fè mizik. Si chak 3 mwa w ap lage yon albòm, w ap lage yon EP, epi piblik la ap jis achte l nan men w. Chak 3 mwa w fè yon 10, 15, 30, 50 mil, yon 100 mil dola vèt nan platfòm yo, san konte sa w ap fè sou YouTube. Moun yo kolabore, yo sipòte avè w. Konprann? So, m ta renmen mesaj la rive nan zòrèy ou pou wè ke nou ta renmen fè yon Ayiti paske Ayisyen ap soufri toupatou. Fòk yo ka rewè yon Ayiti omwen nou te genyen nan epòk 2006, 2007, 2008, kote ke bagay yo pa t twò twò fasil, men yo te pi nòmal nan epòk sa. Fitografik Film.